Ki Pwoblèm yo tèlman anpil, lamizè a tèlman tonbe sou nou. N ap mache nan limyè, n ap frape youn ak lòt. Lamizè, pwoblèm tèlman tonbe sou nou. Nou gen limyè nan chanm nou k ap klere ban nou ekleraj, n ap frape pye nou nan wòch. Limyè alime nan salon lakay nou, n ap mache, n ap frape pye nou nan wòch. Lamizè grangou tèlman toudi nou, tèlman soule nou, nou bliye si gen pwoblèm, n ap mache de bra balanse, n ap mache de bra ye. Nou bliye ke si rad sou nou chire, akoz se lamizè fè nou bliye kiyès nou ye. Ensekirite, lavi chè, pwoblèm maladi, nou malad nou pa ka jwenn gerizon, nou pa ka jwenn medikaman pou nou bwè. E nou nan limyè. Nou nan limyè, nou tankou moun ki pa t janm wè limyè, tankou se moun ki pa t janm fèt, tankou se moun ki fèt tou avèg. Nou nan limyè. M pa konnen jiskilè limyè ap limen pou nou menm pèp ayisyen, pou nou wè bon jan devlopman, pou nou wè bon jan peyi, pou nou wè kote pèp ap viv, pou nou wè timoun nou yo ki pral lekòl, pou nou wè timoun nou yo k ap chante yon nouvo chan, pou nou wè pèp sa k ap mache nan dwati, pou nou wè pèp sa k ap viv yon lòt vi, pou nou wè pèp sa k ap manje, ki pral lekòl, k ap bwè bon dlo trete, pou nou wè pèp sa yo p ap isit kote yo p ap pase nou anba pye. Wi, se lè sa n ap wè limyè limen. Se lè sa ke n ap wè n ap mache nan limyè. Limyè limen se kòmsi se nan fènwa n ap mache. Peyi a pa bon. Nou pa ka mache. Nou pa ka sòti. Avan ou sòti, ou fè yon nouvèl pou konnen èske deyò a bon. Èske pa gen move bagay ki pral tann ou deyò. Nou nan fènwa. E limyè a limen, solèy la leve, ban nou bon jan ekleraj. Waw, peyi a di. An nou tout an nou priye. Sa k ka priye, priye. Sa k ka jete dlo, jete dlo. Sa k ka limen balèn, limen balèn paske peyi a bezwen yon solisyon. Wi, se lè sa ke n ap wè ke nou se pèp sou latè.